Imajine w pou jan m konn fanm sa ap bay nan lari a. Ki fanm k ap bay nan lari a? Monchè, kontwole bouch ou non men. Monchè frè m. Ou wè? E, bon ti nou pa al. Sa vle di paske l pa genyen an, ay di n ap pran dosye mete sou do l. Ok. Pa vre? Kòm si ou pa vle kwè m nan sa m di a, ou mèt poze sou sa, rete sou sa. Monchè, ou wè, fanm sa, si ou pa divize avè l, se ke w ap divize avè nou. Monchè, konnen m byen avè w lontan. Wi. Kwa se ti nonm ou an nan raje anba a. Ti nonm pa m nan. Ti nonm ou an. Sa vle di ke yon pakèt koze, misye ap di m yon ti fanm li genyen. Ou pa aksepte ti fanm nan bagay sa yo. Li di w li gon manman dayila dou pen dou. Non. Men li pa ka di w ti fanm, paske sa pa ti fanm li ye. Tande byen, nan lavi fò w pa minimize pèsòn moun. Ou ka, misye ka fè chwa li, ou ka pa aksepte l. Men, avèk respè ou ka trete sa. Misye nan raje a pou kont li. Se mwen menm ki pran l, ki mache avè l, ki fè misye mennen misye lakay. Ou konprann? Gon jan pou gade sa. Gon jan pou pale avèk pitit ou de yon moun nan relasyon prive l. Ou konprann? Bon poukisa lè l t al nan raje a li pa t tou mache a yon kòd? Oh, Li te dwe tou mache a yon kòd. Pase pou manman Dayila sa mwen m santi m nève avè l, m pale l twòp. Li te dwe tou mache a yon kòd. Kidonk lè w rive anba raje a pou w te tou yon kòd nan tèt li. Pou l te tou toufe, li te pann tèt li. E lè sa m t ap wè l fè yon bagay. Paske mwen m te di l sa. M di l nòtrejou, Si w wè se manman simili, manman, manman, manman pinèz sa, vye manman gran zepon sa l ap mennen lakay anm nan, li mèt ban m kay la. Paske mwen m pa dakò l. Gen de moun, lè w moun mennen nan ras ou, se kòmsi l fin avè w. Vye ras pa itil sa yo, ras san mwayen sa yo. Ou pa ka di m ou pa konn tande granmoun konn ap di w, nan lavi depi w pa gen lajan w se kòk san zam. Kidonk ou se kòk san zepon, sa vle di w mèt goumen w p ap fè bòt. Antouka granmoun jere sa e pitit gason jere sa. Mwen nan lavi, mwen konprann lavi, mwen konprann, mwen konprann lavi. Men gen de bagay yon moun pa vin mete l devan m pap dakò l. Mwen ton devize m pap dakò l. Ey konpè, sa k ap fèt? Ou poze? Monchè m pa wè w menm non. Monchè m prèske pa sòti. Sa w pote pou mwen la? M prefere divize avèk nou pase m divize avèk Simili. Paske li lè pou m fè fwaye pa m mwen menm. Ok? Paske se mwen k ap viv ki pral viv ansanm avè l. M di nou sa deja mesye. Ok? Dayè m ap rele Kasou, m ap met Kasou alèz, Kasou se fi l ye, li ka eseye konprann mwen. Men nou menm, mwen pa pran okenn konsèy nan men nou. Ok? Ou wè tout fanm mwen kotize e jan de fanm ki kapab, sa vle di moun ki gen mwayen. Sa se chans pa w. Sa vle di si m gen yon pwoblèm ki kapab ede m. Sa m sot ap pale a papa m, li di la, li di konsa l pa wè, li pa wè, li pa wè kote n, kote n pran san sa. Li di e bò kot manman nou n pran l. Imajine w, ou pa wè papa w se yon granmoun visye l ye tou. Si fi a te gen nan men l li pa t ap asepte l? Li pa t ap asepte l? Papa w se yon granmoun visye l ye tou monchè. Dayè, m pa bezwen ni papa w ni w. Si ke w pa ka asepte fanm sa pou mwen, Smini pou mwen, nou pa bezwen, nou pa bezwen. Ebyen, kòm ou te gentan, kòm ou te gentan, kòm ou te gentan kite kay la, ou kite kay la, ou pa bezwen pase menm. Ou mèt di m fin avè w pou tè mwen menm. Bon, pa gen pwoblèm, si tout fwa ou fin avè m pou tè, e pa Bondye ki fin ansanm avè m, e Smini ap toujou kanpe ansanm avè m. Youn nan pwoblèm nou genyen nou menm Ayisyen. E m ap rele Kasou, m ap rele Kasou, talè, m ap rele Kasou, m esplike l sa pou ou, tande. Ou konn ki pwoblèm, Kasou pa menm jan ansanm avèk mwen. Ou konn ki pwoblèm ki genyen nan nou menm Ayisyen? Depi moun nan pa genyen, li bouzen, li sesi, li madivin, li tout bèt nèt. Pa vre? Antouka frè m, ale, sa w ap di m yo la pa enterese m, ale frè m. Dakò zanmi m. Bon, an bon lojik. Misye genlè panse ke li ka fè moral mwen. Wi ou pi gran pase m. Men m pa wè rezon la pou misye ap banm tout bagay sa yo. Kèt men! Ou pa janm pa nan blag ou menm. Monchè ti bray sa ou ap gade la. Ti bray konmè a anba ti bray kòmè a. Kòmè kap vann sik diri. farin an gwo a. Adye pitit li. Mwen chita konko, mwen chita. Wi, mwen chita. Sa vle di se pitit li a. Konprann? Se pitit li. Li rele Chaba. Se pitit li, pitit ti bray, pitit madanm nan anba. Pitit konpè, konpè Boukoussou. Wè, pitit konpè Boukoussou. Misye pa rekonèt mwen. Misye, yo konnen, misye pa isit, se ale retou li fè, konprann? Li pa isit, ale retou, konprann? Sa k pase menm? Monchè nèg la, ou konnen, nou pa fè bri, sa vle di n ap dole anba jaden. Konprann? A ou pa janm pa bwè kèk gwòg ou menm? A, monchè, bagay sa k rele gwòg la, vre, sa m pa janm kite l atè. Sa se you manman. Ki genlè pa gen tou, genlè pa gen. Monchè, m sot achte yon demi kala m mete l ladan. Ou konn nèg yo nan kanton an, se byen tou fèt yo renmen, yo pa kite l nan men wi. Anvan m mete l la, yo gentan te anvi bwè l yo menm. Ebyen, Konprann? Te m ka si m pa jwenn yon 5 dola la, m ta achte yon ti gwòg wi. Paske granmoun sa men, se yon granmoun men li pote bon konsèy pou moun, ou wè sa m di w la? Ezatamente. Toujou ap bay. Nou, si e pou sa nan kanton an, nou konnen m la pou nou. Men 50 dola sa w ap bwè. 50 dola? 50 dola. Sa di pou m pot monnen ba ou? Non, ou mèt pran. Beni wi. Ou achte ti gwòg ou, Se la m di w la wi. Kounye a, on nèg konsa, on fanm pran. Ou pa gen pwoblèm, konprann? On nèg konsa nenpòt fanm ka pran. Se yon granmoun ki toujou pote konsèy, e jan w wè m di w la. Ebyen m pap tèlman rete non, m wè nou ap pase ti dyalòg nou la. Anben pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. A vle di mwen menm, sa w wè m ap pale a misye a la, se de ti vakabon m genyen. Sa di yo pap regle anyen serye, se sèl leve, manje. An palan de Milòn, a vle di l gen yon gran manman grezepon, li vle mennen nan kay la ban mwen. Sa pa gen mwayen. M di l m pa dakò, paske san fanmi, depi w on fanm san manman, san papa, se san fanmi. Se san fanmi parèy li ki pou pran l. Si w ap pale ansanm avè l, li sipoze tande w. Se san fanmi parèy li k pou pran l. M di l sa deja, li pa kwè. Le plus souvent, paran yo toujou ap bay jèn fi devo sa yo. Paske l pa genyen, ou ka eseye konprann. Men si kounye a m ansanm avè l, li pa gen manman, li pa gen papa, pyès moun li gen pwoblèm. Papa m kanpe dan ansanm avè l. Frè m ap kanpe dan ansanm avè l. Epi nan moman an, m pa gen pou m ta ede l. Men ak love mwen, m panse ke li ka mye. Gen petèt, love la pa ka konble tout bagay pou li, men m panse ke love la tou, l ap ede l pase ti strès li tou. M pa gen pou m ba li, de tout fason, se kè m mwen ka ba li, m just ba l kè m. Menm ke l ta twonpe m. M pa eseye konprann. M pa gen pou m ba li. M pa ta renmen sa. M pa ta renmen l fè yon lòt chwa. Gen m pa gen pou m ba li a, m ka yon ti jan doute, men sa p ap fè m pa renmen l. Lavi. Anpil moun ap goumen pou vi a, pou yo rive. Ou al lekòl, ou pa ka jwenn travay. Fakilte, idèm. Men, m panse si m te jwenn yon travay, gen Bondye, si m jwenn yon travay, m panse ke m ap fè plis pou manzè toujou. M ap rele, m pral rele sè m pou m mande li yon konsèy. An palan de Milo, ti nèg ou a pa vre? Wi, Milo, Milo, ti, ti, e pa Garichi non. Garichi li menm li pa sab. Non, se yon ti nèg inosan. Konprann li pa. E kot manman yo pran. Sa vle di nan kay la yo pa p regle anyen serye. Monchè, misye frekan vre wi. Milo, Milo, sa wap di. Wap mande, ti nèg sa se yon pès, m pa konn sa pou m fè avè l. Se sa konpè sa ap eksplike m la. Li di m avan l al kouche anba raje. M di pito l te tou mache a yon kòd. Li te pann tèt li m ta fini avè l. M pa di w vre. Avè m kwaze avèk misye sou ti plas la anba a. M salye misye, misye pa reponn non. M pa konnen. Bon, sa w gen avè l? Ou se moun ki gen respè pou tout moun. Gade w vin la ou byen ban m 50 dola pou m al achte ti tafya m pou m bwè. M salye misye, misye pa reponn. Men ni wi. Ebyen ok, m pa rete. Eklere nan bouda l, sou moun li sou moun. Ay, ou konnen, depi yo kòmanse fè ti grenn plim. Sou moun li sou moun. Pa gen pwoblèm konpè, na wè. Ok. Ok. Kounye a la m pa ba w manti, kounye a nèg la vin la, l lage 50 dola nan men w. Men ni wi, kounye a on nèg konsa, kounye a on ti sanzave chita nan lari a, l p ap travay, li pa gen lajan pou l al ranmase on endijan menm jan avè l, on san fanmi. Kounye a lè l fin pran san fanmi sa, tout pwoblèm sou kont ou. Se sa m ap eksplike w, ou pa ka konprann mwen an. Antouka konpè, m pral bwè ti gwòg mwen, m p ap rete. Ok, granmoun. Wi, mwen pral bwè ti gwòg mwen, m pap rete. Alò, kòm li pa gon dènye kou, lè nou rankontre ankò, m a ba w on kou. Dakò, wi. Sa la m konnen depi m rive lakay la la. M te ka chanje l la, m di l men on bagay. Se manman kraze ponn nan l pral bay manje l. Tan sa a, m kite l nan pòch mwen, m bwè gwòg, m manje ti bagay mwen nan lari, ti fridòdòy mwen. Oh, bonswa. Kòman w ye? Bonswa. Poukisa e konsa w reponn mwen move konsa? Yon zanmi oubyen? M pa di se yon zanmi non, men m kwè se gran frè Milod pa vre? Wi, m se gran frè Milod. Nèg fò w lave veso wi depi e isi w ye fò w lave veso chak jou w konnen depi w leve fò w lave veso ou pa ka kite e sèl mwen ki nan kay la pou ap fè travay paske e konsa bagay yo ye nèg e konsa bagay yo ye. Pou ki rezon e konsa w pale? Daryè, si m pale konsa, se konsa m ka pale. E daryè tou, m tande w plen nèg tou. Hein? M tande w plen nèg, epi sa w pèdi nan Milod? Menm ke m te plen nèg, sa ka rive m renmen Milod. Poukisa w di sa? Renmen Milod? Epi tou, sa m te rele w pou m te di w, paske depi lòt jou m ap chèche l, depi lè m te wè Milod, depi lè papa l te kouri, li te wè papa l, li kouri, bon, depi lè sa m pa janm wè Milod. E m aprann yo di papa w mete l deyò. Poukisa? Kote l ye? M pa janm wè l, tanpri di m kote l ye. Daryè, ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Kisa k pase? Ou tou san fanmi, ou tou san jenerasyon. E, ou a tout nèg, ou a ti Pyè, ou a ti Jak. Epi se nan Milod pou ta wè? Sa k di m a ti Pyè, a ti Jak? Bon m di nou, lè yon moun san manman, san papa, piga nou pran l pou nenpòt sa l pa ye. Ou tande? Paske ni ou menm, ni papa w, nou mete nou nan yon sans kòmsi nou imilye yon san fanmi, n ap pran san fanmi an pou sa l pa ye, pou sa l ye. Just mwen m pa kyè, nou mèt di sa. Bon, a ti Jak, a ti Jan, a ti kwèdèk, ou poko janm kwè toujou. Ebyen Milo ap toujou renmen m, ap toujou renmen m. Ebyen, e kòm. Sa pa ka fè m dekouraje. Kòm li gentan kite kay la, kòm li gentan kite kay la, e kounya ou menm, ou a chache jwenn li kote li a. Dayè, papa m tou, papa m tou pa gen. Li pa gen jan pou l gen. E ou menm ou deja san fanmi. E si ou ta vin gen yon pwoblèm, oubyen Milo ta vin gen yon pwoblèm? Hein? Bon m di w, wè kote w ka gen papa, ou pa gen manman. Sonje w gen yon frè ou pa janm konn destinasyon l. Kijan? Ou ka wè kòmansman moun ou pa janm konn fen l. E pa konsa pou n ap aji. M kapab san manman jounen jodi a, Non, m tande w fèk di yon bagay la. Kijan w di l? M di w gen yon sè w, an palan de sè m nan. Ou pa gen manman, m di w gen papa, ou pa janm konn destinasyon moun, m di w. Ou ka wè jounen jodi a m san fanmi. Ou tande sè m nan gen yon bagay? Ou tande la ti Pyè, la ti Jak? Ah, ki bagay a ti Pyè, a ti Jak? Kisa ap pale avè w? Ebyen, ki bagay, menm ke m te a ti Pyè, m te a ti Jak, sa pa ka rete m pa ni fò la. Dayè, ou konn sa k pase? Ou te kanpe m sou wout mwen la, m pa wè pou ki rezon ou te kanpe m sou wout mwen la. Ebyen, avan w ale, di m kote l ye, silvouplè. Di w kote l ye, al mache chache nan raje yo, tou, kay zanmi, m pa konnen. Kote w wè l? M ale. Oh Bondye. Oh Bondye. Kisa pou m fè? M pa wè Milou non. Depi 3 jou m pa wè l. Oh! Kisa m pral fè? Kote m konnen m pral jwenn li? Men papa mechan. Papa Milod mechan anpil, men anpil, anpil. Kounya pou m wè frè a m panse li te ka akò avè m just pou l pale. Li kanpe menm jan a papa l. pa Milot, m pa wè l. Frè konpè m menm jan a papa l pouki l pa fè. M konn sa m pral fè. M pral chèche kote l ye m fè l. Li deja kwè m deja, m pa ka kite l la. Kite l nan lari a la, pou ki rezon? Hein? Fò m pale a papa m wi. M pa ka di w si l manje, si l bwè. Hein, m pa ka di w si se kay zanmi l ye. Manman, m konnen m fè mal. Jodi a kote m chita, m chita sou fòs ou. Tout sa ke m ap andire nan vi an, se akoz de ou menm. M ap pran imilyasyon, m ap pran imilyasyon nan men papa, m ap pran imilyasyon kay zanmi. Men manman, m konnen mò egziste. Men jounen jodi an, yo toujou di, manman toujou renmen dènye pitit, men mwen menm, antanke dènye pitit, èske w pa renmen m? Retire m nan eta m ye a manman. Lè m ap gad foto w manman, ou mouri jèn fanm. Men kounya, gade kote manman ou antere, sa fè m mal. Lakay ti dam nan, m panse l te kapab ye. Men ti dam nan vin mande m pou li. Li mande m pou li avanse. Hein, avanse l mande m pou li. Bon, sa m pral fè la? Si w leve w pa gen manman, ou pèdi 3 ka nan vi w. Si m t ap viv avèk manman m sèl, papa m te mouri, manman m t ap eseye konprann mwen. Men, malerezman, papa, w ap jwenn papa ki bon wi, men konsa tou, w ap jwenn anpil ki pa bon. Men majorite manman, bon, swadizan ke manman pi fasil pou konprann yon pitit. M prale, men manman m pale avè w, eseye konprann mwen. Si w te la, m pa t ap pase mizè sa yo. Kòman w ye?